Smoke out! Welcome back, welcome back, bienvenue mesdames et messieurs sou chanèl YouTube pa w la k ap pote pou anpil egzèsis pou w kapab miski, pou w kapab fit. Ebyen se Sport Tube Workout, toujou avèk coach Kounodo. Coach Kounodo k ap pote pou anpil egzèsis, anpil enfòmasyon avèk lòt coach yo, byen si, tankou coach Babou, coach Princeton, coach Lunel, coach Boloto, e pa bliye medam yo, nou genyen Sexy trè byento k ap gen pou nou prezante nou anpil egzèsis. Ebyen, medam e mesye, jodi a nou pral pote yon, nou pral pale de yon mouvman ke w kapab fè lakay ou. Pa bliye ke medam e mesye, nou nan kad yon seri degzèsis ke w kapab fè lakay ou, san ke w pa oblije fè woun pòt, ou pa oblije al nan gym, ou pa oblije gen materyèl, ou sèlman bezwen yon bèl chòt, yon bèl mayo, bèl chòt, bèl mayo, bon tenis, epi w lakay ou byen trankil, epi w ap pouse egzèsis. Ebyen, medam e mesye, jodi a nou pral pale de jumping jack! Jumping jack, alò se tèm nan an anglè se jumping jack, kòm ou konnen deja ke le monde, l'univers de workout, li domine pa kesyon mesye ameriken yo, donk tèm nan li an anglè, men nou kapab di an fransè se saut de sauté ou saut de trois. Men avan ke nou montre w kòman ke nou kapab egzekite mouvman sa a, jan ke ou wè ti sa kanpe a la, medam e mesye, donk nou pwal antre, nou pral pale un petit peu de ce que c'est jumping jack, ou ankò saut de sauté, ou ankò saut d'étoile, ke yo rele nan lame amerikèn side straddle hop nan lame amerikèn. Enben, se yon egzèsis de saut fizik. Depi ou wè saut, ou wè sote, alò se saut fizik ke ou kapab fè pandan ke w ap sote avèk yon pozisyon janm ekate epi men w ki ouvri. Sa vle di ke pozisyon inisyal la, se janm fème, pye fème, epi lè w ap egzèse l, janm ekate e bra ekate nan menm dimansyon an. Ebyen, so jack, nou gen vèsyon, nou gen plizyè vèsyon ladan li, ki enkli ladan bese, touche sòl, nan chak so, gen plizyè. Men nou prale nan sa ki bokou pli senp lan, jodi a, medam e mesye, pou nou kapab wè kòman ke nou kapab egzèse egzèsis sa lakay ou. Paske se yon egzèsis sa lè w fè, medam e mesye, li genyen efè dirèkteman sur cardio. Pop, pop, pop. Donk, se kè, ok? Se ke li pèmèt ou kè w mye travay. Sa se youn nan premye benefis lan lè w fè egzèsis sa. Li pèmèt ou kè w mye travay. Se yon egzèsis ki nan tip cardio. Answit, li fè w pèdi grès. Pa gen kesyon fat. Li fè w pèdi grès, ok? Li fè w pèdi grès, epi li fè w pèdi pwa, ok? Donk, sa vle di ke lè w egzèse yon tèl tip d'egzèsis, li gen 3 efè sou ou menm. Premye efè a, se ke li gen yon trè bon, yon trè bòn enfliyans sou kè w, cardio, ok? Se ke pèmèt ou kè w mye travay, ou gen yon meyè enfliyans, sa se premye eleman. Dezyèm eleman, se ke ou pèdi grès, ou pa nan kesyon fat. Ou pèdi grès, epi ou pèdi pwa, byen si, se ke ou fitness, etsetera. Donk, nou pral wè egzèsis la, jumping jack la. Enben, jumping jack la, se ke jeneralman, kòman ke ou egzèse li, se ke se yon egzèsis la ki byen easy, medam e mesye. Ou kòmanse avèk pye w jwen, pye w fème, epi bra w ki touche sou kote w. Se ke ou kanpe an pozisyon, je pourrais dire militè an kèlke sòt. Bon, m pa konnen pozisyon fiks militè, men se pye fème, janm fème, n ap gen pou nou pral wè demonstrasyon an pi devan, medam e mesye. Epi ou kòmanse li apati ke ou sote, pandan ke ou sote a, ou ouvri pye w, ou ouvri bra w nan menm pozisyon an e nan menm dimansyon an, e ou retounen nan pozisyon inisyal la pou kapab fè jumping jack, jan ke m di w la, medam e mesye, k ap gen efè sou kè w, epi k ap fè w pèdi grès, e k ap fè w pèdi pwa. Ebyen, medam e mesye, nou pral wè, e nan demonstrasyon, ke nou pral poze yon demonstrasyon la byen rapid, nou pral wè kòman ke mouvman sa ke w kapab fè li. Men pa bliye ke, medam e mesye, se yon mouvman ke w kapab fè lakay ou. Ou pa bezwen al nan gym, ou pa bezwen al nan club, peye okenn frè dabònman, etsetera. Lakay ou, tou lè maten, tou lè swa, ou di paske san, kan sa vous plaît, kan vous êtes dispo, ou kapab fè jumping jack lakay ou, ke nou gen ankò saut de sauté, ankò saut d'étoile an fransè, men le tèm an anglè, c'est encore mieux, jumping jack. Donk nou pral wè kòman ke egzèsis sa a, ou kapab egzèse li, mesdames et messieurs. Et voilà comment cela se fait. Voilà. Voilà. Donk, voilà. Donk, n ap gade la, nou wè jumping jack. N ap gade li la. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Alò, n ap gade la, n ap gade animasyon an, trè klè. Se ke nou genyen, gen so a ki fèt, li sote, epi pye a revini nan pozisyon inisyal la. ki se jwen avèk bra yo sou kò a, epi li leve. Donk sa se animasyon an. Men de tout fason nou pral gade lòt nivo, nou pral gade avèk lòt pèsonaj, medam e mesye, kote ke nou kapab wè kòman sa pase pou jumping jack la. Men se yon egzèsis lan ki vrèman enteresan. Donk m ankouraje w pou w kapab fè egzèsis sa, piske jan m di w la, medam e mesye, li egzèse sou kò w, ok, sou kè w, ok, li ba w yon kè nòmal, li byen asimile pou kè w. E answit, li fè w pèdi pwa, e answit li fè w pèdi grès. Donk, n ap gade la, nou pa tann nan videyo a, piske videyo a pwale load la. Mwen tcheke kesyon entènèt mwen, m gen enpresyon wifi a yon ti jan a distans. Vwala, ban m mete wifi a pi pre mwen de fason pou m kapab asire yon meyè resepsyon de sinyal entènèt la, medam e mesye, pou w kapab wè kòman sa kapab pral egzèse la rapido presto. Vwala, donk n ape tann. Nou pral wè egzèsis lan, jumping jack. Kòman ke ou kapab fè jumping jack? Bon, nou te wè deja nan animasyon an, men sèt fwa si, on va voir tout ça avec des personnages réels, des hommes et des femmes qui s'exercent à jumping jack. Voilà, mesdames et messieurs. Voilà. Donk, voilà. Ya, nou nan jumping jack. All right. 1, 2. Voilà, c'est bien ça. Voilà, nou va gade l ankò, mesdames et messieurs, voilà. Byen cool, byen senp, voilà. Jumping jack. Jumping jack. All right. Ok. Ok. Lakay ou, dirèkteman, ou pouse egzèsis sa a. Byen senp, byen cool. Yeah. Voilà. Se sa. Jumping jack. Ok, yon dènyè fwa, mesdames et messieurs, yon dènyè fwa, piske se yon ti videyo de 39 segonn ke n ap gade ansanm, mesdames et messieurs. Yon dènyè fwa, n ap gade kòman madam nan, dam nan, l ap egzèse egzèsis sa, ki se jumping jacks. Ok, donk, nan 20 segonn, ou kapab fè yon bon ti bagay. Ok, k ap bon pou kè w. Ok, k ap bon pou kè w. K ap fè w pèdi grès, epi k ap fè w pèdi pwa tou, ok, k ap boule kalori, k ap fè w pèdi pwa, donk se ekstrèmeman enteresan, medam e mesye, pou egzèse egzèsis sa lakay ou, ke w kapab fè lakay ou, medam e mesye. E vwala. Enben, vwala, medam e mesye, se sa ke nou te pote pou ou jodi a, medam e mesye, atravè chanèl YouTube Sportube Workout. Avèk coach Koudodo ki pote egzèsis sa pou ou, de fason pou kapab egzèse lakay ou dirèkteman, ou kapab fè jumping jack, egzèse san ke ou pa bezwen nan okenn club, nan okenn gym, epi ou chita lakay ou, w ap frape jumping jack, ok. Pa bliye toujou rete abone a chanèl YouTube Sport Workout, si w poko abone, piske pa bliye, medam e mesye, nou gen anpil pwojè ke n ap pote pou ou pou chanèl sa, e nou bezwen minimum 1000, ok, 1000 subscribers, 1000 subscribers. It's a very important for us. Ok, nou bezwen sa, nou bezwen 1000 subscribers, epi nou bezwen ke ou abone a chanèl YouTube la, se ekstrèmeman enpòtan pou nou. E pa bliye aktive klòch notifikasyon pou w kapab toujou resevwa tout dènye videyo ke n ap pote pou ou atravè chanèl YouTube sa, ki se Sportube Workout. Ciao, à très bientôt. Sportube Workout and be strong. E pa bliye, jan ke nou di l lakay, bat fè a, koul cho. And look good. Wap ka pase de yon tip de kò ak yon lòt.